Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a. N ap li pou nou nan Jenèz chapitre 16 vèsè 2. Sara di Abraram konsa, Gade, Senyè a pa kite mwen fè pitit. Al kouche ak sèvant mwen an. Ou pa janm konnen. Li ka fè pitit pou mwen. Abraram tonbe dakò ak Sara, epi li fè sa l mande l la. Tit meditasyon an, Kijan nou ka simonte enpèfeksyon yo? Èske w gen yon pwomès ke Bondye te fè w li poko akonpli? Èske Bondye ba ou yon vizyon ki poko rive vre? Èske li ba ou yon travay ki toujou enkonplè menm si ou te fè tout sa ou te panse ki nesesè? Peryòd detant yo souvan prepare nou pou plan Senyè a. Petèt gen kèk britalite presipite ki bezwen lis soti oswa yon relasyon ki vle retabli anvan li akonpli sa li te òdone a. Li ta ka plonje nan pwofondè lafwa ou, kote ke li pouse nan yon limit yo ak pwouve fidelite ou. Pafwa, li pral sèvi ak peryòd sechrès sa yo pou kapab korije w, pou fè yon kwayan lwen rebelyon epi tounen vin jwenn Bondye. Se sa k fè sa gen de bagay ki rive nou, piga n plenyen. Li ta toujou pi bon pou nou priye Bondye, mande l ki leson li vle nou aprann nan sikonstans difisil sa a ke nou menm n ap travèse nan lavi nou. Sonje ke li toujou saj pou ret tann Senyè a pandan l ap prepare nou pou repons li yo. Nan moman sa yo, nou dwe kontinye ap lapriyè epi fè l konfyans. Men li enpòtan pou nou evite aji jiskaske nou disène volonte Bondye. Sa a aplike menm pou konsèy nou te chèche nan men lòt kwayan. Konsèy sa yo ka itil, men yo ta dwe toujou pote bay Senyè a pou konfimasyon avan nou kapab aji. Sa ki pa nan plan Bondye fè nan fason Bondye ak nan tan Bondye a, se ekivalan fè tèt ou konfyans. Depann sou Sentespri a lè w ap deside kijan pou w kapab pran yon inisyasyon. Nenpòt lòt konpòtman p ap mennen nan lavi konplè ak abondan ke Senyè Jezi Kris pwomèt la. Kèlkeswa sitiyasyon ke nou kapab andire antanke kwayan ke nou ye, antanke batize ki gen le sceau du baptême, so Kris lan menm, eben, premye e dènye moun nou sipoze kontakte pou kapab konseye nou, se le Sentespri. A wi, paske l ap ba w yon repons ki fyab, ki dirab e ki pafèt. Frè m avèk sè m yo, ke Bondye beni nou.